Bonjour, chers téléspectateurs, ou sou Radio Télé Cap Rose, w ap swiv aktyalite yo sur le plan culturel. Nou genyen Orchestre Tropical d'Haïti ki ap lese le Nord pou ale nan depatman Nip ansanm avèk Sid, ki pral gen pou jwe tòbèk avèk Fondènèg. Nou prezan, nou an dirèk pou n fè w viv kòman sa pwal ye. Wi, Alex. Hello, hello. Aktyèlman la nou twouve nou nan èpòt entènasyonal Okap la, kote Òkès Tropicana d'Haïti gen anpil ane depi ke li pa ale espesyalman nan depatman Nip. Yo pral gen pou yo ale Tòbèk ansanm avèk Fondènèg. E nou genyen Luc ansanm avèk nou. Luc, ou sou Radio Télé Cap-Rose. Bonjou, bonswa, kòman w ye? Bonjou e bonswa, bonjou, bonswa e a tout telespektatè entènot, tout moun k ap tande, k ap gade show sa a. Donk, nou anfòm, Natalia, nou anfòm, nou trè byen. Luc, kòman sa te ye Fòlibète yè swa? Sipè. Ou konnen, quand il s'agit de Tropicana, donk, nou fè yon trè bèl prestasyon yè e anpil moun te reponn prezan. Donk, moun yo te satisfè tou paske yo te swaf djaz la. Nou kapab di Nòdès tou se pou Tropicana, donk moun yo te reponn prezan. Nou gen anpil tan depi ke nou pa ale sitou nan depatman Nip, e nou pwale nan depatman Nip, kòman, ki atant a fanatik yo, kòman ke yo ka atann e prestasyon djaz la, nou gen plis ke 10 an depi nou pa ale la, pa vre? Bon, ann di ke nou te toujou gen tradisyon sa a, e Tropicana fè tout peyi a, e m panse ke dènyè fwa nou te pase nan Sid, nou te fè Gran Sid la, nou te ale Jakmèl, nou te gen pou nou te jwe Lazil, men sa te vin rive ke te gen yon enkonvenyan piske te gen entanperi, donk nou pa t gen chans rive Lazil. Men sepandan, nou te jwe Jakmèl, nou te jwe Okay. Donk, se fèt Sen Jozèf. Donk, ankò yon fwa, nou gen demann pou nou ale nan sid ankò, di kote de Tòbèk, e answit pou nou al jwe di kote de Fondènèg. M panse ke de prestasyon sa yo gentan mete moun yo sou men yo, paske y ap tann nou, nou deja konnen y ap tann nou. Atant a fanatik yo, e kisa nòmalman yo ka jwenn? Èske Tropicana ap la ane pwochèn? Ou pa okouran de sa? Èske se sèlman ane sa ke y ap jwenn Tropicana? Paske yo swaf anpil. Bon, ann di ke se jan w wè peyi a ap mache a, sa ki ka pèmèt ke, donk, nou fè pwogramasyon an yon fason pou nou satisfè atant piblik lan. Donk, se tout kote k ap mande Tropicana, e tout kote k ap fete Sen Jozèf, tankou Fò Libète fè l. Donk, se nòmal, si n te Pòtoprens, nou t ap toujou jwenn opòtinite pou ke nou ale nan Gran Sid la. Men mentnan, nou fè dè zefò kanmenm, paske la nou pral pran avyon pou nou pati ale nan Sid, e de tèl sòt ke pou nou ka rantre desann, vini Fondènèg, epi retounen ankò Tòbèk. Donk, m panse ke se yon gwo efò ke nou fè, e tou depan de jan peyi a l ap fonksyone, donk y ap toujou jwenn opòtinite sa a. Fanatik yo gon slogan, zèl avyon, zèl avyon, genlè se anlè nou rete sèlman. Bon, Tropicana se yon djaz se anlè l rete. Poukisa nou di zèl avyon? Se paske nòmalman, e tout kote y ap mande Tropicana, paske nou pa ka pase atè, e fòk nou pran vòl. Pa egzanp, le 3, Tropicana ap twouve l di kote de Montréal, Canada. Nou gen yon prestasyon Ottawa. E answit, le 4 ou le 5, donk nou gen pou nou jwe nan Montréal pou Pak. Donk sa vle di ke fòk gen zèl avyon la, fòk se anlè pou nou pase. Dakò, mèsi Luc. Mwen te kontan gen w nan mikwo Radio Télé Capoise. M panse ke yon pwochèn fwa n ap pale plis. E yon mesaj pou tout fanatik Fondènèg, Tòbèk. Pral gen mizik, pral gen yayad, pral gen zèl avyon, pral gen enpoze w nan djaz ou. Tou sa ou di la nèt y ap twouve l e y ap twouve bon konpa osi a. Donk deja nou di moun yo, yo mèt mete yon wòch ravèt sou kè yo. Tropicana, lè nou di yon pawòl, nou respekte l. Donk yo ka remake se nan èpòt nou ye la a. Donk nou pral pran vòl dan kèlke minit la a ankò. Donk n ap vini pou ke nou ba yo konpa. Dakò, mèsi. Mèsi Natalia, e se mwen ki pou remèsye w. Mèsi a tout telespektatè entènot ki ap swiv show a. Mèsi. Nou kontinye ap pale ansanm avèk chantè Tropicana yo. Nou ansanm avèk Bonson. Bonson, bonjou, kòman w ye? Bonjou, bonjou Natalia, epi bonjou tout fanatik. Epi Mike nan mikwo a. Bonson, di nou egzakteman kisa fanatik yo ap ka atann de toune sa nan Nip avèk nan Sid de Orchestre Tropicana d'Haïti. Bon, fanatik yo dwe konnen yon bagay depi se Tropicana, e se yon bagay tèt chaje. So, n ap fè yon bèl bagay pou yo. Epi n ap pote nouvote, paske chak tan nou toujou gon ti bagay n ap pote. Epi n ap fè fèt la bèl. N ap fè kè yo kontan, epi n ap mache konpa osi a jan n dwe mache l la. Kòman sa te ye yè swa di kote de Fò Libète? Bon, abityèlman se toujou konsa. Toujou se yon bèl bal. Epi moun yo reponn prezan. Epi moun yo reponn tou a sa nou mande yo a. Dakò, mèsi. Mèsi, mèsi.